yon valè didaktik. Sosyal, mizik, teyoloji, teknoloji, lengwistik. Dimansyon. Dimansyon dans l'air. Nou santi nou fyè e trè e rekonesan dèske nou kapab pataje kèk moman sa avèk ou aswè a oubyen maten an, tou depan de ki lè w ap tande emisyon sa. Emisyon Dimansyon se emisyon pa w la, se emisyon ki vini pou l kapab fè briye yon lòt jou. Donk sa se yon objektif ki ase nòb, paske nou bezwen fè briye yon lòt jou. E si ou Ayisyen, ou toujou dwe travay pou ke yon lòt jou briye sou peyi w. Donk, se nan objektif sa a ke emisyon Dimansyon li ape emèt apati aswè a oubyen maten an de estidyo nou ki nan Pòt Sent Lisi. Se la nou ye aswè a, e nou fè lanavèt ant Pòt Sent Lisi e Palm Beach, Lake Worth, prensipalman. Nou konnen ke papa nou te aksidante e lè n ap rann devwa nou anvè li, nou oblije kote li ye a. Men aswè a nou nan estidyo nou nan Pòt Sent Lisi, kote ke n ap emèt aswè a. Nou gen yon pwogram ase enpòtan. E nou rele pwogram sa a yon sewòm. Yon sewòm ke nou bezwen bay tout Ayisyen ki bezwen sewòm sa a. E emisyon Dimansyon, li la pou l kapab bay sewòm nan. Li la pou l kapab bay vitamin a moun ki bezwen vitamin. Emisyon an, li genyen 5 dimansyon, donk se yon emisyon pliridimansyonèl, ki gen dimansyon sosyal, ki gen dimansyon mizik, ki gen dimansyon tewolojik, e nan tewoloji a, nou kapab bay sewòm la tou. Nan chak dimansyon, nou gen sewòm ke nou kapab bay. Nou gen yon dimansyon teknolojik, e sewòm nan nou bezwen l la anpil tou, e finalman yon dimansyon lengwistik, kote ke sewòm nan merite tou. Donk, nou la nou menm pou nou kapab fè bagay yo amelyore, pou nou kapab fè bagay yo pwogrese, e se nan objektif sa a ke nou parèt avèk Dimansyon. Men ki pwogram ke nou gen pou aswè a, e kòm nou di deja, se yon emisyon sewòm li ye. N ap kòmanse avèk yon mizik, menm mizik nou te pase yèswa, pou moun ki t ap tande emisyon an anglè a, se mizik Espwa Ayiti, n ap rebay li ankò paske se nan menm direksyon nou prale aswè a. Answit, n ap pale de Kiskeya, kisa Kiskeya ye, toujou Kiskeya, ou wè Kiskeya, si m pa gen yon ay ladan l, se Kiskeya l t ap ye. Donk Kiskeya ap toujou alonè. Apre sa, n ap pase yon mizik ke n te jwe samdi dènye nan defile de mòd ke Anika Jasmine te genyen. Answit, n ap rantre nan yon gwo, gwo tonton bagay ki rele Jaki. Sèt fwa si, nou pral fè l an kreyòl. Nou te fè l deja an franse madi. Yè swa, n te fè li an anglè. E aswè a, n ap fè l an kreyòl. N ap fè l an kreyòl pou nou kapab bo tout bagay nan bon ti mamit. E mèkredi swa, nou te genyen avèk nou yon gwo gason ki nan domèn edikasyon, se te Doktè Roselor François, ki te pale de neyokolonyalis nan edikasyon, nan eskolarizasyon ka Ayiti a. Ebyen, aswè a, nou tounen avèk Jaki a. Ebyen, Jaki a li menm, li pi anfòm aswè a toujou. Li pi byen chita. Jaki a byen prepare, manje a byen kwit, e nou pral separe l talè konsa la, e li pral yon sewòm pou nou. E answit, si nou gen tan, e m panse n ap gen tan, n ap pase Anvayi a, ki sanse yon mizik ke nou pase tout ete a, ki sanse tradwi eta despri ke Ayisyen genyen nan peyi Dayiti e nan menm dyaspora, paske nou anvayi, nou anvayi de tout kote nan antan ke Ayisyen. Donk, se pwogram sa ke n gen la a ki gen 5 pwen ladan l, 5 pwen. E anvan ke nou antre nan premye pwen an, ki se mizik Espwa Ayiti a, n ap pale de Holy Infant Primary Care and Wellness Center ki dirije pa zanmi nou Tcholo Vielo avèk madanm ni Madam Ana José Chanoine, e n ap tande kisa yo gen pou yo di nou. Ayisyen ki Fort Pierce, Port St. Lucie, Stuart, Vero Beach, Indian Town, Jensen Beach, Palm City, Hobe Sound, doktè pa nou an rive. Li pa lòt moun ke Doktè Ana José Chanoine ki chita ap tann nou nan Holy Infant Primary Care and Wellness Center nan 2215 Nebraska Avenue, nan twazyèm etaj la, nan Fort Pierce. Li tou kole ak lopital Linwood la. Doktè Ana José ap fè tout afè l byen, l ap tcheke tout bagay pou ou pou l mete w nèf kou nèf pwen. E si l dwe refere w ak yon espesyalis, se touswit sa ap fèt. Li pran Medicare, Medicaid ak lòt asirans. Ou pa gen asirans? Pa enkyete w, Doktè Ana la pou l sèvi w. Prese rele nan 772 801 54 75 pou fè randevou w. W ap resevwa pi bon akèy e pi bon sèvis nan Holy Infant Primary Care and Wellness Center. Telefòn nou se 772 801 54 75. Nou pale angle, nou pale franse, nou pale panyòl, kreyòl la se boul pik nou. 772 801 54 75. Se sa, nou genyen doktè a ki la k ap tann nou nan Fort Pierce, nan Holy Infant Primary Care and Wellness Center. Tcheke doktè sa, li toujou bon pou kapab gen yon lòt doktè ayisyen ki kapab ede w avèk pwoblèm sante ke w genyen. An nou antre dirèkteman nan mizik sa, Espwa Ayiti. Se yon mizik ki te ekri an 2009 e ki te pale de kouman Ayiti se yon sous dlo li ye, se yon sous dlo ki bezwen pa, ki kapab pase swaf moun ki swaf. E lòt peyi ap, lè yo wè moun ap vini, yo rale plat manje yo, lage l anba kabann. Men nou menm nou pa fè sa. Nou bezwen pare nou pou nou kapab sèvi moun ki nan bezwen. E se sa Ayisyen an ye. E li lè li tan pou nou viv selon ideyal ki te kreye nasyon sa. Donk, an nou tande mizik sa, Espwa Ayiti. Espwa Ayiti ki ap chante pa Madam Mélissa Armand, née Pierre-Louis, e se yon mizik ke sèvitè w te konpoze, Espwa Ayiti. avèk fanm vanyan, ranje tout bagay kay manman. Oh, se vre, li lè li tan pou tout moun di otan. Nou chak nou ka mande kisa n ka pote ak tout bon volonte. Yo tout gen pou sezi pou wè nan ki mezi ou lonje men bay sa yo ki nan tray, kwak yo pa moun lakay. Ayiti, ou va tounen yon sous ki nan gran chemen, kote moun ki swaf va satisfè san pran baf. Oh, Ayiti, si w sanble anba malè, bèl Ayiti, Bondye di w pa bezwen pè. Ayiti, ou va tounen yon sous ki nan gran chemen, kote moun ki swaf va satisfè san pran baf. Oh, Ayiti, si w sanble anba malè, bèl Ayiti, Bondye di w pa bezwen pè. Oh, Ayiti, si w sanble anba malè, bèl Ayiti, Bondye di w pa bezwen pè. Bondye di w pa bezwen pè. Ayiti, Bondye di w pa bezwen pè paske w ap tounen yon sous ki nan gran chemen kote moun ki swaf va satisfè san pran baf. E bò isi a moun ap pran baf. Ya, moun ap imilye, moun ap resevwa imilyasyon. Moun ki dè milye de fwa pi rich pase nou ap fè nou repwòch, ap joure nou, ap fè nou malonèt. Men nou menm, kwak se yon ti peyi nou ye, nou pa fè sa. Nou p ap janm fè sa. Agoch, n ap pran kou, adwat, n ap pran kou. Anndan, n ap pran kou. E kisa ki Kiskeyay? Kiskeyay se yon antrepriz ke sèvitè w mete sou pye, yon antrepriz de teknoloji, yon konpayi teknoloji ki soti pou l kapab ede kominote a avanse nan domèn teknoloji. E se sa nou fè. Men kèk sèvis ke nou fè. Nou genyen, nou fè sit wèb. Si w bezwen sit wèb pou legliz ou, pou biznis ou, pou klinik ou, pou nenpòt sa w ap fè, ebyen Kiskeai ap sèvi w. Si w bezwen yon aplikasyon mobil pou biznis ou, pou legliz ou, pou lekòl ou, pou nenpòt sa w ap fè a, nou kapab fè aplikasyon mobil sa pou ou. Si w bezwen nenpòt lòt aplikasyon pou biznis ou, pa egzanp, ou bezwen aplikasyon pou konpitè a, pou biznis ou, nou kapab fè sa. Si w bezwen byen metrize entèlijans atifisyèl la ki pral yon sine qua non, sa vle di ke se yon bagay ki ou pa ka kontoune li, ebyen, n ap ede w. Ou bezwen fè videyo otomatik. Ou ta bezwen nan biznis ou ta renmen fè yon videyo ki reprezante biznis la, pa egzanp, pou nenpòt lòt okazyon ankò, ou bezwen fè videyo sa a an anglè oubyen an kreyòl oubyen an fransè, n ap sèvi avèk ou. Ou bezwen fè flyers, ou bezwen fè gwo gwo flyers pou biznis ou pral yon kote, ou bezwen mete yon flyer ki pale de biznis la, ki gen 6 pye de wotè, pa egzanp, e ki sou yon plastik, n ap fè sa pou ou tou. Si w bezwen aprann pwogramasyon atravè entèlijans atifisyèl, n ap fè sa pou ou tou. Si w bezwen fè podcast, ou nan radyo, epi ou bezwen ke lè w fin fè podcast sa, ebyen moun kapab vini, vin tande l ankò, swa sou YouTube oubyen nenpòt kote, n ap fè sa pou ou. Ou bezwen ekri blog, ou bezwen fè yon blog pou ou gen kèk bagay serye w ap di, epi ou bezwen fè yon blog pou sa, n ap sèvi w tou. Ou bezwen fè voice over, pa egzanp, ou gen yon bagay kote w ap fè la, ou bezwen gen yon pawòl ki di ladan l. Ok, jis pawòl la, n ap fè sa pou ou tou. Si w gen legliz ou ta bezwen entegre entèlijans atifisyèl nan legliz ou, pa egzanp, lè w ap prepare, w ap fè rechèch teyolojik, entèlijans atifisyèl la, li pa gen moun ki ka depase l nan sa l ap fè. Ou bezwen ap prepare yon mesaj epi ou bezwen de zide, ou gen yon skelèt, ou bezwen ranpli, ou bezwen fè yon skelèt, nenpòt sa w bezwen fè a, AI ap ede w. Ou bezwen kounye a mete yon ti fenèt kote ke moun ap kominike avèk biznis ou, e poutan se AI l ap kominike, k ap kominike a moun nan, nou kapab ede w fè sa tou. Timoun yo k ap grandi a, ou bezwen ekspoze timoun sa avèk teknoloji a, avèk AI, nou fè sa tou. Ou bezwen mete kat biznis ou online, de sòt ke ou pa mache avèk yon bout katon nan men w ankò. Ou bezwen fè sa, n ap ede w fè sa tou. Tout sa w bezwen fè nan nivo lojisyèl oubyen software, Kiskeai ap sèvi w. E si w bezwen nou, ou mèt rele nou nan 772 299 82 41 pou w kapab genyen aksè avèk Kiskeai. Donk, Kiskeai, se li menm ki patwone, li menm ki patwone emisyon Dimansyon an. Se li menm ki pèmèt ke emisyon sa a li egziste. Donk, Kiskeai ap deja fè yon gran travay nan kominote a paske li pèmèt ke w ap resevwa bon jan dòz, bon jan enfòmasyon e ou kapab rele moun vin tande kisa emisyon Dimansyon ap fè, enben se atravè emisyon, atravè antrepriz Kiskeai ke sipò sa a li resevwa. Donk Kiskeai se yon antrepriz k ap fè teknoloji a limen tou wouj nan kominote nou an. E nou espere ke si w gen yon bagay w ap fè, ou kapab kontakte Kiskeai e sa ap yon plezi pou Kiskeai akonpaye w. Ou wè Kiskeya la, ou deja wè Kiskeya ladan l. Kiskeya. N ap leve non peyi a. N ap mete peyi a nan yon nivo pou moun respekte li. Donk Kiskeya ap ede nou fè sa. Ok, kounye a la, nou rive nan yon pwen kote ke n ap pase yon ti mizik osi, ti mizik ki rele Akayè a. N ap pase li, nou vle salye Jean Marc Alexandre sou trak sa, paske se li menm ki te fè aranjman vokal yo. E n ap tande madam Melissa Armand k ap chante mizik sa pou nou. E m te di sa yè swa nan pwogram an anglè a, samdi pase te gen yon gwo defile mòd ki te fèt nan Embassy Suites nan Boca Raton. E Kiskeya te la avèk band ni, e madam Melissa Armand kòm chantez. E bagay sa a, monchè, bagay yo te, nou te depoze, nou te depoze, e madam Melissa Armand te chante chante sa a Akayè. E te gen yon dam, yon ti amerikèn ki te la, e ki te gentan gen mizik la ki fè yon koreyografi sou mizik sa a, e danse mizik sa a, monchè, bagay sa a, bagay sa a, se la pou ta la pou ta wè bagay sa ki te pase samdi pase nan Embassy Suites Hotel ki nan Boca Raton. E m pa ka tann pou ke madam Gina Lasseure, ki se li menm ki se PDG Anika Jasmine, m pa ka tann pou l ban m videyo a pou m kapab byen gade l. M fè foto avèk ti dam nan ki te danse sou bagay sa. Ah, monchè, bagay sa, bagay sa, bagay sa, se bagay, gwo bagay nèt, gwo bagay. Donk, nou bezwen pase mizik sa pou kapab gon ide de kouman bagay yo te pase. E pa bliye tou ke mizik sa li fè pati de yon komedi mizikal ke nou ekri ki rele Desalin Leve, e se yonn nan mizik ki ladann. Donk, n ap envite w tande Akayè, Akayè, ebyen, n ap tann yo Akayè, e se modòd sa ke Desalin te pase mesye dam yo, kote yo pral blaze yon drapo kolon. N ap tann yo Akayè avèk Madam Mélissa Armand e aranjman vokal de Mesye Jean-Marc Alexandre. On y va! N ap tann yo Akayè, n ap tann yo Akayè. Se la, se la drapo a pral kreye nan vil istorik Akayè. Yon vil inoubliyab nan istwa Dayiti ki ba nou le bicolore national, drapo de koulè ble wouj ki senbolize inyon nwa avèk milat. Aswè a, n ap n ap fè yon tès sou YouTube e si tès sa a byen mache, ebyen lendi si Dye ve nou kapab sou YouTube e s'il le faut nou kapab repase emisyon aswè a paske se yon emisyon se yon emisyon istorik li ye paske nou di se yon emisyon sewòm li ye ou pral wè sa pou ki rezon emisyon sa se yon emisyon sewòm li ye poukisa nou parèt avèk emisyon sa nan moman sa paske se yon moman kritik li ye pou nou antanke Ayisyen e nou menm nan Dimansyon nou antann pou nou bay kontribisyon pa nou nan avanse bagay ki konsène Ayiti. E se pou sa nou entwodui an bòn e di fòm yon ribrik ke nou pral deplòtonn de tanzantan nan Dimansyon, on ribrik ki rele Jaki. Jaki. E aswè a, se yon entwodiksyon ofisyèl, ofisyèl de Jaki. Ayiti souvan fè fas ak dezas natirèl ki plonje nou nan gwo agoni ak doulè k ap koupe trip nou. Nou soufri tou anba dezas ki pa natirèl tou wi. Dezas ke lòm fè ak men l. Dezas ke kolon ak neyokolon yo fè pou lage nou nan katchouboumbe. Malgre sa, nou te rive vire move plan yo oswa dejwe kèk nan tantativ sa yo. Nou kapab di, lè konsa, sa montre rezistans, fòs ak entèlijans nou kòm kado ki soti nan men lapwovidans, ki soti anwo. Zansèt nou yo, pa egzanp, te fè Sendomeng tounen pi bèl Antiy ki te genyen. Yo rele sa an franse la perle des Antilles. Se te koloni ki te pi rich, pi byen kanpe nan mond lan. Sa a, se pa t yon aza ki te fè l. Se pa t yon kout zo ki te fè l rive la a. Se paske zansèt nou yo te gen jèvrin ki fè yo te rive fè Sendomeng rive nan lye sa a. Lèfini, zansèt nou yo te bimen sou tout laliny pi gwo lame epòk la, lame Napoleyon an. Sa tou, li pa t fèt pa aza. Towo ki rele Janjak Desalin nan, yon gason imòtèl, te oze atake pi gwo biznis ki t ap mache nan epòk la, biznis lesklavaj la. Lè misye fin pran Napoleyon ak kout pye flank li deyò nan Sendomeng, li deklare ke pati zile sa a t ap yon tè sakre pou tout esklav ki t ap mete pye sou tè sa a. Depi pwent pye moun sa a ta rive la a l tou lib. Lè Desalin te fè gwo tonton deklarasyon sa a, lemonn nan potko menm konnen si l te monn vre. Paske w pral tann pase yon syèk, yon syèk anvan w pral jwenn an 1948, Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, kote atik 4 la, li entèdi esklavaj nan yon fason ki soufri grann feblès ak anemi falsifòm. Deklarasyon Anperè Desalin nan, li te ateri li menm. E l te ateri depi 1804. Desalin te pi byen konprann kèk nan ideyal abolisyonis nèg ki te kont esklavaj yo, filozòf ak imanis yo, paske Desalin li menm, li te ateri. Misye pa t aloral. Panamerikanis, se Ayiti sa te kòmanse. Francisco de Miranda ak Simon Bolivar te jwenn asistans kritik nan men Ayiti. Se sa k pral debouche sou libète peyi Sid yo. Lagrès, ki se bèso kèk figi anblematik tankou Socrate, Platon, Aristote, Alexandre le Grand, Homère. Mesye sa yo, se vre, se gwo bout tonton gason yo te ye. Men yo pa t nesesèman pi briyan pase kèk nan zansèt nou yo. Zansèt nou yo, ke gwo zotobre oksidan yo te fè konplo pou yo efase yo nan yon silans istorik, kote listwa yo pa touse sa zansèt nou yo te reyalize. Men menm Lagrès sa a, Lagrès nèg Platon yo, te jwenn asistans nan men Ayiti lè l te bezwen pran endepandans nan men Anpi Otoman. Sa te yon jès ki te piti men ki te gen yon valè senbolik ekstraòdinè. Sa tou, li pa t fèt pa aza. Men Ayiti ki fin kale dèyè Lafrans la, fè l rache manyòk li bay teren an blanch. Men Ayiti ki fin fè sa. Men Ayiti ki lonje men bay Lagrès. Lagrès sa ke mesye oksidan yo ap venere kòm yonn nan bèso sivilizasyon. Se pa t pa aza bagay sa te fèt. Men Ayiti sa a, Ayiti sa a te twòp pou yo. Yo te oblije kanpe Ayiti. Paske reyon limyè ki t ap klere nan peyi Dayiti a, te vin fè wè kijan mesye sa yo potko prèt pou yo te moun. Epoutan, se yo k t ap mache pwopaje yon bann teyori tèt chat ki ta di kòmkwa zansèt nou yo ta enferyè. Limyè ki te soti Ayiti te klere yo, fè yo wè kijan yo te lèd. Zansèt nou yo t ap demontre ke sa yo rele swadizan moun limyè yo pa t ka rive nan pwent pye zansèt nou yo sou kesyon mounite a. Pou rezon sa a, moun sa yo t ap chache detwi zansèt nou yo, ki t ap atake tout krim yo t ap komèt yo sou frè nou yo pou fè yo benefisye byen 100 swe esklavaj te ba yo, vin sou do yo, sou do zansèt nou yo. Se poutèt sa, yo te vin kreye yon plan dyabolik, yon plan malfektè ki senp, men ki te pete fyèl. Yo vin sèvi ak moun yo rele, nou rele nan dimansyon chwal 3, oswa senkyèm kolòn, yon bann trèt, yon bann konze, yon bann bouki san kapasite, men yo ba yo kèk privilèj ke yo pa t ap janm genyen pou yo trayi frè yo, pou yo trayi peyi yo. Moun san sèvèl sa yo, menm si w wè yo gen doktora, se manti. Se sou fòs ponyèt, se sou zam, se sou jwèt bosal yo konte pou yo kenbe avantaj yo. Ebyen, estrateji sa a ke mesye yo te itilize a, mesye kolon, neyokolon itilize, estrateji divize pou reye sa a, se yon estrateji ki egziste depi digdantan. Men yo rale l sou nou, pou yo fann fwa nou avè l. Malgre, malgre ke nou gen yon deviz ki pote sekrè pou ta pwoteje nou kont sa, Linyon fè lafòs. Deviz sa a ta sipoze remèd kont divize pou reye a, men domaj, nou gen antidòt pwazon sa a nan deviz nou, epi nou kite nèg pran nou nan pyèj la. Neyokolonyalis la simen yon dout ki sitèlman chouke fon lakay nou, ke nou pa menm konnen kilès nou ye ankò. Epi, nou voye jete sa ki fè fòs nou an. E se poutèt sa, Jaki a, se yon misyon ki ankouraje yon renesans. Jaki pran yon angajman pou l fè yon analiz kritik sou eta nou jodi a, ede nou rekonèt kilès nou ye, epi fè nou reprann tradisyon nou kote nou toujou refize aksepte estatinkwo a k ap toufe nou an. Nou pa dakò l. Si l ap toufe nou, n ap kraze l. Jaki se yon apèl pou nou mete an mouvman kreyativite nou, kapasite Bondye ban nou pou nou fè tèt nou travay, pou nou rezoud pwoblèm ki pi difisil yo. Pwoblèm kote lòt sosyete echwe ap fè bèk atè. Jaki soti nan kilti nou. Jaki eple JAKI. Li soti nan kilti nou. Li se yon abrevyasyon 3 mo tou senp. 3 mo sa yo se jarèt pou kiskeya. Jarèt pou kiskeya, se la nou pran Jaki a, Jaki egal jarèt pou kiskeya. Jaki se yon ribrik ki vize fasilite lavi, paske pou bay yon fanm k ap akouche fòs ak sipò, ou soutni jarèt li byen fèm pou ba li yon levye pou l gen plis kapasite pou l pouse pitit la. Se pou sa, an kreyòl, lè nou di ba l jarèt, nou di ede yon moun fè yon bagay ki difisil. Si n ap bay Kiskeya jarèt, ebyen, n ap ede Kiskeya fè yon bagay ki difisil, n ap ede Kiskeya rezoud yon seri de pwoblèm ke zòt kreye, met nan kòsaj li. Epi, ja, se jarèt. Kounye a, Kiskeya, Kiskeya se yon ti non cheri nou. Se yon ti non ke nou eritye nan men Tayinos yo ki te rete sou tè a anvan nou. Pa bliye ke se pèp panyòl yo ki anile Tayino yo. Sistematikman. Donk, nou onore non Kiskeya a. Paske se menm mizè sa a kolon an te vin fè nou pase apre yo te fin detwi yo. Nou se wòch ki nan sole, ki konn doulè wòch ki nan sole. Se konsa, Jaki a depase yon senp mouvman sipò ak ankourajman. Se yon ribrik ki vize pou l fè lavi jèmen, ankouraje Ayiti reveye pou l refèt ankò. Pa pou kreye yon nouvo Ayiti, men pou reyalize Ayiti sa zansèt ak fondatè n yo te reve a. Yon Ayiti ki fidèl ak ideyal zansèt nou yo, ak lide ki t ap travèse zansèt nou yo. Yon Ayiti ki pitimi nan longè ak lajè, men ki gwo nan pwofondè ak nan je lemonnantye. Grandè yon peyi pa depann nesesèman de longè l ak lajè l, men pito ak fòs ideyal moun li yo, sou volonte yo, sou jan yo kenbe kinalaganach, tenasite yo, ak entèlijans pitit yo. Kidonk, Jaki se yon ribrik lavi, yon apèl pou onore lavi, ankouraje moun kenbe lavi ak tout fòs yo, epi kwè ke li posib pou simonte eprèv yo. Eprèv sa yo ke nou rele travay Èkil yo, oswa djòb sèkèy ke zòt ki pa janm padone nou pou volonte nou te genyen pou viv lib oswa frekansite dèske nou te vle viv lib la, yo vin lage zeprèv sa yo nan kòlèt nou pou yo vlope nou avè yo. Paske nou te vle viv nan tout nannan mounite nou, yo enève, yo ponpe, mete tout konminezon an branl pou yo refize nou vi sa a. Men nou menm, nou te deside rete doubout, rèd kou ke makak, nan mounite nou, epi rale tout moun yo te vle toupizi menm jan avèk nou, fè yo vin kanpe menm kote ak nou, paske yo se moun menm jan ak nou. Jaki se yon rapèl ke nou toujou gen kapasite pou nou gwo bagay, pou nou gran bagay, pou nou viv nan nivo bagay sa ki te fè nou ye sa nou ye jodi a. Yon bann moun nou ka gade nan je jodi a, se paske nou konn met do yo atè deja. Nou konn kale yo, konn kale dèyè yo. Nou gen fòs nan nou pou nou kontinye reziste kont sa k te fè lènmi yo lage tout fòs vanjans yo sou nou. Paske nou te oze kwè ke nou te kapab viv avèk fyète nan mounite nou. Se yon rapèl ke nou te envite lòt moun ki te gen dwa mounite nan men yo, te retire dwa mounite yo nan men yo. Nou te rele yo pou yo vin kanpe kote nou. Paske moun sa yo te pèdi anba frap, move frap brital ke yon mal san fen t ap deplòtonnen sou yo. Nou te rele yo vin kanpe avè nou. Se yon rapèl ke nou dwe kontinye travay pou soulaje soufrans lòt moun, menm jan nou te kòmanse a. Nou gen abitid fè kwonik malè k te menase nou, epi konstate ke, malgre tout bagay yo, nou te chape. Nou menm rive pwospere nan mitan anons katastwòf sa yo. Pa egzanp, nou te prepare pou yon katastwòf sanparèy pandan pandemi kovid 19 la. Nou te konsyan de vilnerabilite nou. Men pandan lòt peyi ki te rich, pi rich, pi byen prepare, pi byen ekipe pase nou, t ap tranble kou fèy bwa nan laperèz, ak tout bagay tèt anba, enben lapwovidans pa t kite zanj lanmò a vizite nou. Espektak ki ta pral fann kè nou, ke n te prevwa a, fòs yo ta pral fouye pou antere anpil moun, menm jan ak 12 janvye a, ak tout dezespwa k ta pral kwaze pye l sou lestomak nou, bagay sa yo, yo pa t rive. Jan pwovèb la di a, bèf sanke, Bondye pouse mouch pou yo. Sa montre ke menm nan moman kote nou pi frajil, gen yon fòs siperyè k ap veye sou nou. Men jodi a, Ayiti fèmen anndan yon prizon, anba men gang ame k ap simen lanmò ak latèrè. Zam ki nan men yo a, yo pa fabrike Ayiti non. Nou pa gen fabrik zam sa yo Ayiti, nou pa gen fabrik zam Ayiti. Yo soti aletranje. E yo pase nan rezo fè nwa, nan rezo malfektè antre lakay. Moun ki nan gang sa yo, se yon bann moun san edikasyon yo ye, san fòmasyon militè, san antrènman manyen zam de gè. Ki jan zam sa yo fè leve tankou djondjon nan peyi a? Si pa t gen men kache ki kontinye alimante yo, pou yo kontinye ap fè peyi moun, ap keyi moun tankou mango mi, ap grennen vyolans san rete sa a. Objektif sanble klè, detwi sistematikman twal sosyal nou an, depafini rezistans kolektif nou an, epi fè nou rive e rete nan yon eta katchouboumbe an pèmanans. Se objektif yo sa. Depi lontan, se pa jodi a non sa te fèt. Depi lontan se konsa objektif yo te ye. Depi lontan, y ap simen latèrè lakay. Depi lontan, y ap fè dlo koule nan je nou. Depi lontan, y ap mete youn kont lòt. Depi lontan, y ap vire peyi a tèt anba. Depi lontan, y ap brase lòlòj nou. Depi lontan, yo tounen yon bwa dife nan dèyè nou. Se pa jodi a non. Depi lontan se konsa y ap sèvi. Se pa jodi a sa pase. Pandan yon ti peryòd, Ayisyen ki t ap chache, ki t ap chape anba dezas natirèl ak kriz politik, ki t ap kouri pou gang pa blayi yo, te jwenn yon ti espwa nan politik imigrasyon pi ouvè tankou sa Prezidan Joe Biden te mete an plas. Men jodi a menm imigran sa yo, yo deklare yo ilegal epi yo menase depòte yo an mas. Fanmi yo pral separe, timoun ki fèt sou tè ameriken an pral depòte nan yon peyi yo pa menm konnen. Depòtasyon sa a, li mache ak yon diskou pou imilye Ayisyen. Pou di yo se yon gwoup imigran ki pi sòt, pou ensilte yo e fè yo enjistis. Se yon nouvo katastwòf imanitè k ap parèt la a. E sa k ap angrese l se mechanste ak ipokrizi. Se pa yon aza si Etazini, yon peyi ki bati fòs li sou akeyi imigran sou tè a, e sa k pi iwonik la, yon tè k pa t menm pou yo. Se pa pa aza ke yo panse jodi a ke yo ka ranfòse pouvwa yo nan fè lachas a menm imigran sa yo. Yo menm ki te vini kòm imigran, kounye a y ap fè lachas a imigran. E se konsa yo panse yo ka vin gran. Se pa yon aza, non plis, ke se Ayisyen yo chwazi pou ilistre egzanp kriyèl sa a. Yo chwazi desandan sèl peyi ki nan yon moman nan listwa te lonje men bay pèp ki t ap toufe anba bòt kolon. Sèl peyi ki te akeyi etranje ki te viktim mechanste kolon, epi te ede libere yon bann nasyon anba chenn kolonyalis la. Sa dwòl anpil pou se sou Ayiti y ap trase egzanp tèrib sa a. Sa a depase dwòl. Kontradiksyon sa a klè. Kijan yon peyi ki bati fòs li sou entegrasyon etranje ak divèsite kapab vire do bay prensip sa yo jodi a? Epi l ap fè moun pase mati li te konn konbat anvan an. Sa dwòl. Se pa Ayisyen yo sèl ki viktim enjistis sa a. Men yo vin pi gwo senbòl li. Se yo menm ki fas enjistis sa a. Se yo menm ki figi enjistis sa a, paske istwa yo reprezante egzakteman valè ke Etazini pretann li konn defann nan, libète, egalite ak solidarite pou moun. Jete yo voye jete Ayisyen yo, se pwòp ideyal pa yo yo voye jete, epi transfòme yon rèv inite an yon politik divizyon ak mete moun yo pa renmen outside. Sitiyasyon sa a poze yon kesyon ki fè moun manke sot tonbe. Kijan yon peyi ki fyè de valè tout moun jwenn jistis lakay li, ka fè jistifye yon ipokrizi konsa? Epi sa k pi rèd la, poukisa Ayisyen yo, yon pèp ke zansèt li yo te enspire mouvman libète toupatou nan mond la, vin tounen premye moun ki pi vize pa politik kriyèl sa a? Sa pa yon aksidan, non. Sa a se yon demonstrasyon mepri kont moun sa yo ki te gen kouraj pou yo deklare libète yo, menm lè sa te koute yo san yo. Se moun sa yo, yo toujou anvi kraze. Se moun sa yo, yo toujou anvi trase egzanp sou yo. Yon egzanp malatchong, yon egzanp pwazon rat. Kesyon ki dwe poze, se èske se yon echèk natirèl oswa rezilta yon plan dyabolik ki fèt pou kenbe nou anba pye moun? Repons la vin klè lè nou egzamine chenn envizib ki kontinye mare nou yo. Nou se viktim yon neyokolonyalis byen kamoufle, ki alimante dezòd entèn nou pou distrè fòs nou, kraze konfyans nou, epi fè nou toujou ap mache ak kwi nan men nou, ap mande lòt moun. Chak echèk nou pran, chak bak sosyete a fè, se pa senpleman yon aza oswa yon enkonpetans li ye. Anpil fwa, se bagay ki byen òkestre pa nèg deyò. E menm jan sa dwòl la tou, nèg anndan tou, nèg anndan vant nou, ki ladann tou, e yo tout, yo jwenn gwo benefis lè nou fèb la. Se sa k fè yo pi jwi. Se dwòl. Li depase dwòl. Malgre tout konplo sa yo kont devlopman nou, istwa nou montre nou ke nou gen kapasite pou ranvèse sitiyasyon ki pi dezespere yo. Zansèt nou yo te pwouve ke yo gen yon volonte kolektif ki marande ak yon rèv libète. Bagay sa a kapab kraze pi gwo fòs ki egziste. Enèji sa a toujou vivan anndan nou. Menm souf fyète sa a, kouraj ak entèlijans sa a toujou ap bat nan kè chak Ayisyen ki onèt e sensè. Kidonk, yon lòt kesyon ankò, se èske nou pral kontante nou pou nou rete senp espektatè k ap gade kijan y ap depafini nou, oswa èske nou pral retounen vin aktè nan pwòp istwa nou? Èske nou pral aksepte etikèt tankou bann endezirab oswa peplad? Oswa èske nou pral yon lòt fwa ankò afime mounite nou klèman ak fòs ki pral fèmen bouch moun k ap chache diminye n yo. Yo pa t bati Ayiti pou l te bay pwoblèm ak advèsite legen. Yo pa t bati Ayiti pou l te bay pwoblèm ak advèsite legen. Li se yon nasyon ki te fòje nan dife goumen pou diyite l ak mounite l. Yon diyite li p ap janm konpwomèt, kèlkeswa fòs ki leve kont li a. Sa pa yon aza ke n te rive triyonfe nan tan pase, e sa p ap yon aza nonplis si nou rive triyonfe ankò. Se desten nou. Se desten nou. Yon desten ke Jackie ap chache pouse nou retabli epi afime l avèk tout fòs eritaj kiltirèl, espirityèl ak istorik nou. Jackie se yon mouvman pou bay jarèt, kòm nou di deja. Jackie se yon mouvman ki vize pou motive nou, pou nou ranfòse kapasite nou pou nou pran desten nou nan men nou. Li raple nou ke nou gen fòs, entèlijans ak mwayen ki nesesè pou nou simonte defi ki pi difisil yo. Jackie envite moun ki viktim imilyasyon yo pou yo kapab mache tèt wo. Pa gen moun k ap fè nou mache tèt bese. Paske istwa montre ke mechan an pa janm triyonfe toutotan moun ki jis la ap pèsevere. Kite m di sa ankò. Istwa montre ke mechan pa janm triyonfe toutotan ke moun ki jis la ap pèsevere. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye sa. Jackie mete aksan sou sa zansèt nou yo te vle reyalize, epi li fè nou konprann ke bagay sa yo, yo pa depase kapasite nou. Si yo ka fè l, si yo te ka fè l, nou ka fè l tou. Yo enspire nou pou nou dekouvri kilès nou ye, kilès nou vrèman ye, epi fè tout sa nou ka fè ak potansyèl nou. Jackie ankouraje chak Ayisyen rekonèt devwa l anvè frè l ak sè l yo. Se san nou tout yo ye. Nou tout se yonn. Se san nou ye. Pa janm bliye sa. Kwake y ap divize nou, kwake y ap mete nou youn kont lòt, se frè nou ye. Frè pa janm fin touye frè nèt. Ansanm, nou ka fè yon diferans epi rebati sosyete nou an. Jackie lanse yon apèl bay tout Ayisyen, kit yo anndan, kit yo deyò peyi a, pou yo konprann ke pyès lòt moun pa ka ede yo, ni pral ede yo pi byen pase nou menm ankò. Nou dwe tounen aktè prensipal fim pwòp delivrans nou. Ayiti gen yon rezèv entèlijans ak kreyativite ke nou dwe eksplwate nèt. Jackie envite nou redekouvri ak sèvi ak talan sa yo pou fè fas ak defi nou gen jodi a. Si moun ki pa renmen nou yo meprize nou, sa pa dwe fè fyète nou etenn pou sa. Sa pa dwe etenn fyète nou, menm si yo ta meprize nou. Jackie vle raple chak Ayisyen serye ke li gen rezon pou l fyè de idantite l ak istwa l. Jackie defann yon inite, solidarite fò ant Ayisyen, paske se nan linite ke nou ka rebati yon avni miyò. Nou anba atak. An nou pwofite pou nou ini nou, pou nou fè fas a atak sa yo. An nou pran yo fè gaz pou alimante dife inyon an pito. Zansèt nou yo te simonte obstak ki te sanble enposib. Jackie ankouraje nou tire leson nan rezistans yo epi kontinye batay yo. Se kanpe goumen li ye tonton. Se kanpe goumen li ye tonton. Jackie vle reviv espwa Nan yon avni kote Ayiti pral reprann plas li kòm yon nasyon ki diy e respekte. Tout pandan li salye efò moun ki vle avanse avèk yon apwòch relijye, Jackie konseye adopte yon vizyon ki plis mete plis moun ansanm. Relijyon, lè yo aplike li pou l ede moun adopte yon pi, lè yo aplike li, li ede moun adopte yon pi bon konpòtman, vin pi jis, pi onèt, montre konpasyon, soutni moun ki soufri, epi pousuiv objektif ki nòb. Lè konsa, relijyon ka jwe yon wòl akonpayman enpòtan nan sosyete a. Li ka enspire valè ak ofri yon kad moral ki esansyèl. Menm si relijyon poukont li, li pa ka bay solisyon konkrè pou reponn ak bezwen kritik yon sosyete, li ka toujou jwe yon wòl moral enpòtan. Men relijyon pa anseye matematik, li pa anseye medsin, li pa anseye syans, ni lòt disiplin ki endispansab pou devlopman ak pwogrè nou. Yon sosyete pa ka rebati sèlman sou yon baz relijye. Menm si nan sans teyorik, relijyon sipoze yon efò imen pou mete tèt yo an mouvman pou dekouvri e aplike prensip pou linivè a ke yon kreyatè mete an mouvman. Nou kwè sa. Men, relijyon an, li fèt pou l gen lòt bagay ki mache avèk li. Kòmanse yon mouvman ki fonde sèlman sou prensip relijye riske limite patisipasyon ak ralanti pwogrè. Jackie, okontrè, se yon inisyativ ki ankouraje tout Ayisyen reyini alantou yon objektif komen, sove peyi a nan sitiyasyon kritik kote l twouve l la. Se yon apwòch ki sanble ak yon, sa yo rele an anglè, gwo tant ki gen plas pou tout moun. Se yon inisyativ ki fè apèl pou aksyon epi envite tout moun ki pataje vizyon yon Ayiti fò ak pwospè pou yo angaje yo nan aksyon konkrè ak efikas. Menm jan dikton Rabelais a te di li, syans san konsyans se yon win li ye nan nanm, sa vle di ke menm si relijyon poukont li pa ka ofri zouti pratik pou rebati yon peyi, li ka toujou ofri yon gid moral ak etik ki esansyèl. Nan sans sa a, Jackie rekonèt valè espirityalite kòm yon eleman ki anrichi kè moun epi ankouraje efò kolektif. Men li ensiste sou nesesite pou gen yon solisyon pratik ak konkrè pou reponn ak defi nasyon an. Jackie se yon apèl pou konbine fòs nou, lafwa ak aksyon, moral ak syans, konpasyon ak entèlijans pratik. Se sèlman lè nou reyini tout enèji sa yo ansanm ke nou kapab vrèman transfòme peyi nou epi retabli grandè li. Pou nou fini, Jackie pa sèlman yon envitasyon pou mete tèt nou ansanm nan yon mouvman. Li se yon kri lespwa. Li se yon kri pou diyite. Li se yon kri pou di, sètase, nou pa pran nan men yo ankò. Li se yon apèl pou nou sonje kilès nou ye, pou nou mache sou tras zansèt nou, epi pou nou refize aksepte yon sò ke moun vle ta vle enpoze sou nou. Nou gen nan nou fòs pou reziste, pou rebati e pou pwospere. Avèk Jackie, nou afime lafwa nou nan yon Ayiti ki fò, diy ak lib, fidèl ak ideyal fondatè l yo. Ke Jackie kapab vin levye motivasyon ki pouse pèp nou an ale chache yon renesans ki vrèman dirab e ki gen fòs. Pou Dimansyon, Makatou Pierre-Louis. A lendi si Dye ve. Bon wikenn! Dimansyon se emisyon pa nou. Emisyon pa nou. Ki bezwen fè briye yon lòt jou. Yon lòt jou. Vini pran pye bèf lakay pratik. Li se yon randevou ki kritik. Li gen yon valè didaktik. Sosyal, mizik, tewoloji.